Jodi a n ap pale de envesti nan peyi nou. Investir dans le pays. Paske n ap gade pou n wè sa k ap pase sè dènye tan ann Ayiti. N ap gade pou n wè jan yon seri de moun ki ta kapab ede peyi an ap mouri. Se vre kowonaviris touye prè de 600 mil moun Ozetazini. Dè milyon de moun atravè lemond. Se vre ke tout gwoup de moun mouri nan kowonaviris. Men n ap admèt ke ann Ayiti, menm si se pa t kowonaviris, menm si se te yon stroke, sa nou rele moun nan fè tonbe an, oubyen menm si se yon pwoblèm ki senp ke moun nan te genyen, li te kapab mouri tou pa le fè ke sistèm de sante Ayiti a pa egziste. Ann di l konsa, pa gon sistèm de sante ann Ayiti. Ayiti, kon di moun yo, se pou moun ki an sante ke li ye. Si w malad, malerezman ke m ap di l, Ayiti pa pou ou, pa le fè ke sistèm de sante pa egziste. E menm lòske ou ta gen de medsen, gen anpil ladan yo ki pa resikle. Sa vle di ke y ap ba w de tretman nan nivo Ayiti. Yo konnen jan de tretman sa yo ke y ap ba ou an, li pa t ap nòmal nan peyi òganize. Pa egzanp, dèfwa moun nan fè w fè yon pasyan fè 2 operasyon, lòske yon sèl operasyon t ap sifi pou menm travay la nan kèlkeswa lòt peyi. Moun nan fè moun nan pase 3, 4 èdtan anba anestezi jeneral, alòske 30 minit te sifi pou fè operasyon an. Sa vle di ke sistèm nan pa egziste, li pa fonksyone, li pa ajou. Nou ap fonksyone jan nan peyi òganize yo rele l, nan yon sistèm de sante de gè. Kòmsi lè gen lagè, se sa yo bay. Pa le fè ke yo pa gen tout ekipman, tout tan oubyen tout resous ke yo ta bezwen pou yo fè travay la. So yo ba w li a la va vit. So se sistèm de sante sa ke nou genyen, yon sistèm de gè, yon sistèm de sante nan peryòd de gè. Se sa ke nou genyen pou le moman an Ayiti. Nou pa vle envesti lakay. E lè gen 2 ou 3 moun ki ta vle envesti, nou dekouraje yo. Nou itilize menm sistèm nan pou nou kouri dèyè moun sa yo. E sa ki gen, ki lan pouvwa ki te kapab envesti an, yo pa renmen Ayiti. Kote yo envesti? Aletranje. Pi fò ladan yo envesti aletranje. Achte kay dè milyon dola aletranje. Pa le fè ke yo pa kwè nan peyi a. Menm lòske y ap dirije nou, yo pa kwè ladan l. Paske yon moun k ap dirije yon peyi, si l te kwè lan peyi l, si l te kwè lan avni peyi l, si l t ap travay pou avni peyi l, li t ap envesti lan peyi l. Si w wè moun nan, l ap dirije w, epi lajan l se al fè biznis aletranje, lajan l se al achte kay pou dè milyon dola aletranje, se di l di w konsa, kounye a la, se ti kòb pa m m ap fè, kon m fini la, m ap jete m. Sa vle di ke Ayiti, se jis pou l fè lajan ke l ye, men lè l bezwen al jwi kòb la, l al jwi l aletranje. Epi n ap toujou rete lan sa nou ye a, nan pil fatra n ap fonksyone a, nan eta ke Ayiti ye jounen jodi an. Foto k ap pase nan zòn Matisan, sou tout entènèt lan, pwouve l. Nou pa envesti lan peyi an, n ap peye moun pou detwi peyi an, pou nou menm pou nou kapab gen yon ti pouvwa. E si yon moun k ap viv aletranje, menm jan mwen menm m ap viv aletranje tou, di nou kite peyi n mache nan eta Ayiti ye la, se ke moun nan mechan. Li mechan paske li konnen kòman yon peyi fonksyone. Li mechan, li konnen sa edikasyon ye. Li mechan lòske l konnen ke pitit moun k ap viv ann Ayiti a pa resevwa edikasyon ke yo merite. Yo pa resevwa sante ke yo merite. Yo pa resevwa lavi ke yo merite. Pandan le tan ke pitit pa l ap viv aletranje, ap byen fonksyone. Si moun nan di w jan Ayiti ye la, li bon, kite peyi l mache, oubyen li sipòte sa k ap fèt lan, se ke moun nan mechan. Moun nan pa bezwen touye manman w, li pa bezwen touye papa w pou l mechan. Men lòske yon moun detwi lavi pitit ou, patisipe lan detwi avni pitit ou, li mechan. Li se yon kriminèl tou. Se pa sèl lè yon moun vòlò l kriminèl. Se pa sèl lè yon moun tiye yon moun ak men l li kriminèl. Li kriminèl lòske li detwi avni yon sosyete. Avni yon tout yon jenerasyon. Se pa pou ryen pou wè kounye a lè yon Ayisyen pati aletranje avèk yon diplòm, peyi kote l ale a pa respekte diplòm nan paske yo konnen ke diplòm nan, moun nan pa t swiv tout kourikoulòm ke l te dwe swiv yo. Moun nan pa t swiv tout kou ke l te dwe swiv pou l te kapab atenn diplòm sa a. Diplòm Ayiti ki te gen anpil valè il y a lontan an, kounye a yo pa ba l valè ankò. Yo pa ba l valè ankò paske yo konnen ou gen dwa se pitit entèl epi yo ba w yon diplòm. Epi ou gen dwa se pitit entèl ou pa gen diplòm nan. Sa vle di ke diplòm nan vin pa gen valè ankò. Kèlkeswa ou te fè 4, 5, 6 an chita sou ban nan inivèsite, yo al pati avèk li, yo jis gade l. Ok. Men yo pa ba l valè ankò. Papye filo nou yo prèske pa gen valè ankò. Se lan eta sa a wi nou mete peyi an. Se lan eta sa a wi nou mete popilasyon an. Jenerasyon k ap vini an, se yon krim wi l ap ye pou yo. Par le fait que de jour en jour valè yo ap diminye sur le plan international. Mwen menm k ap viv aletranje, si peyi m te bon m pa t ap kote m ye a. Si nou te mete yon estrikti an plas, m pa t ap kote m ye a. Men kounye a la, si w pale ak kèlkeswa Ayisyen, depi moun nan te gen posiblite, depi moun nan gen opsyon, li t ap jete l. Se lan sa wi nou ye. Mande yon jèn an Ayiti kounye a la, si w ba l opsyon pati, mande sa l ap di w. Kote pou l ap di w, kote avyon ye la, l ale. Par le fait que li wè li pa gen avni lan peyi sa ankò. Li wè l pa gen fiti nan peyi sa ankò. Se sa wi yo rele detwi yon peyi. Yo di w depi w detwi sistèm edikasyon yon peyi, ou pa bezwen goumen avè yo ankò. Paske w konnen peyi sa w ap kontwole, moun ki gen pouvwa ap kontwole l pou tout tan. Par le fait que edikasyon se kle yon peyi. Yo pa bezwen voye, sa di al lage yon bonm sou Ayiti pou yo kraze Ayiti. Ayiti kraze. Paske nou detwi jèn yo. Kiyès k ap ranplase nou? An nou panse ke jodi a nou sou pouvwa, n ap toujou rete sou pouvwa a jamè? An n ap toujou rete sou pouvwa a jamè, nou p ap janm vin granmoun. Nou pa kreye la relèv. Nou pa kreye moun ki pou ranplase nou. Nou mete lan tèt nou, nou vitam aeternam. Nou p ap janm mouri, nou p ap janm malad, n ap toujou egziste. Gade kantite w ap tande kote ke gwo avoka sa ki mouri an. W ap tande kote ke gwo direktè jeneral ONA sa ki mouri an. W ap tande ke de gwo moun, lè m di gwo moun nan, moun avèk gwo non, anpil edikasyon ki mouri. M pa di moun ki pa gen gwo non e ki pa okipe gwo pòs yo pa gwo moun non, se pa lan sans sa ke m vle di l non. Moun kote ke ki sou pouvwa yo, se sa ke m te anvi di. M pa t jwenn mo a. Moun ki sou pouvwa yo k ap mouri. Wi, kowonaviris touye moun. Men n ap admèt ke gen anpil moun ki gen kowona, yo pa mouri. Par le fait que sistèm sante kote yo ye a fonksyone. Wi, mesye, e la kou siprèm nan, li te gwo. Sa vle di ke se yon faktè ki negatif pou li, paske li te twò gwo. Sa vle di ke se yon moun menm lòske l pa t gen kowona, m rete kwè li te gen pwoblèm pou l respire byen. Nenpòt ki mouvman ke l fè, se si ke souf li wo. Sa vle di ke m p ap pale de li menm antanke tèl, paske li gen lòt faktè ki te ka kosyone lanmò l k anpil lòt. Men tou, gen anpil lòt moun ki mouri ki pa ta sipoze mouri. Par le fait que sistèm de sante a ta ba yo swen kote ke yo pa t ap mouri. Men an Ayiti kounye a, kèlkeswa maladi ke w genyen, w ap mouri par le fait que sante pa egziste. Domèn sante a pa egziste menm lòske w gen lajan. Paske anpil ladan yo ki te konn envesti aletranje, potko gen kowona, yo te panse ke si yo tonbe malad, y ap gentan pran avyon yo ale. Y ap frete yon avyon, yo ale, paske yo gen milyon. Yo ka frete yon avyon. Anben, kisa k vin pase? Kowonaviris. Tout peyi met restriksyon. Lè ke tout peyi mete restriksyon, kèlkeswa milyon ke w genyen, ou pa ka vwayaje. E lè w pa ka vwayaje, ou oblije rete lan peyi kote ou pa t kwè a, peyi ou pa t bay valè a, peyi ou pa t vle envesti ladan l lan, se la ou oblije rete. Kowonaviris bay tout moun yon leson, e malgre sa mwen rann mwen kont ke Ayisyen pa pran leson an. Ayisyen pa konprann leson an. Yo pa konprann ke se Ayiti ki peyi w. Kèlkeswa milyon ke w genyen, lòt peyi a pa peyi w, se Ayiti ki peyi w. Men, malerezman, w ap gade malgre te gen kowona a, epi yon moun al achte yon kay 4 milyon e kèlke dola kanadyen o Kanada, alòske moun nan pa menm gen rezidans o Kanada. Se pou montre w, wi, nan ki eta, paske wi, gon afè de ou kapab jwenn rezidans, si w kapab envesti nan peyi Kanada. Depi w kapab pwouve w kapab envesti, ou kapab jwenn rezidans. Enben, m rete kwè moun sa, se sou sa l baze. Men malerezman, e kou Radyo Kanada fè a, gen dwa anpeche ke moun sa jwenn rezidans lan. Men se pou te dire ke, wi, anpil ladan yo t ap envesti aletranje paske yo konnen, kon sa pa bon, yo ka jete yo. Men kowonaviris di, non, non, w ap chita lakay pa m. W ap chita lakay menm jan avèk ti peyizan w ap maltrete a. W ap chita lakay menm jan avèk ti malerèz la w ap maltrete a. N ap vale fatra a, n ap vale pousyè a menm kote. Chita pou n yon kote. Se sa kowonaviris, leson sa l ba nou. Men èske y ap pran leson an? Nou pa konnen. M swete, m swete ke yo pran leson an. Paske se pou Ayiti l ap bon. Si Ayiti bon, l ap bon pou nou tout. L ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou nou tout. Poukisa, mezanmi, nou ap kraze yon peyi konsa? Poukisa n ap kraze lakay nou konsa? Kay blan p ap janm lakay ou. M ap viv kay blan pandan dèzane. Men, a chak jou, yo fè m konprann ke m pa lakay mwen. Se lakay mwen m santi m byen. Tout Ayisyen ki fèt, ki grandi ann Ayiti, se lakay yo yo ta santi yo byen. W ap di m, ou ka di konsa ke, o, m ipokrit, m chita o Kanada, m ap bay pawòl. Men se nou menm wi ki voye m la. Se nou ki voye m la. M fè tout sa k posib pou m te ka viv nan peyi m. M pati, m tounen Ayiti, m pati, m tounen Ayiti, m pati, m al envesti ann Ayiti. Nou pouse do m. Nou pa bezwen dyaspora vre, paske lè dyaspora vini, nou kouri dèyè l. Lè dyaspora vini, nou fè tout sa k posib pou nou dekouraje l pou l ale. An, w ap vin di m konsa ke m ipokrit? Èske ou kreye kondisyon pou reyèlman dyaspora rantre? Nou chita, n ap peye moun al kraze peyi an jis pou n kapab rete sou pouvwa. Epi w ap pale m de kite peyi m mache. Mwen menm mwen di, m repete e m pami ladan yo, si yon moun ka viv aletranje, kanpe li di nou kite peyi n mache jan ke li wè Ayiti ye la kounye a la, ou mèt mete moun sa nan lo kriminèl. M siyen dèyè l. Babay.